Asalòs, m sot wè avèk senatè Moïse. Èske sa vle di ke kounye a se senatè Moïse w ap sipòte? Non, mwen menm m vin fè, m vin pote yon solidarite pou ke nou vin goumen, pou ke nou jwenn jistis, nou mande jistis pou prezidan. Men sa pa vle di ke m gen yon kandida, m avè nou tout se Ayisyen, nou se moun nan Nò, yo asasine yon prezidan nou, nou vini ansanm, nou fè yon sèl. Nou menm nou tout se Ayisyen, nou pa etranje. Se sa k ap kraze peyi a. Nou gen, lè n gon blan k vini nan mitan nou divize nou, se pou nou toujou fon sèl. Se paske nou pa janm antann nou wi, ki fè blan jwe avè nou, yo jwe sou tanperaman nou, itilize nou, ki fè nou pa janm ka jwenn yon bagay ki serye pou nou. Ok, e kounya la, èske w dakò avèk delege depatmantal la ki di si lajistis pa bay jistis, nou menm n ap chèche jistis? Nou pral chache jistis pou prezidan san vyolans. San vyolans, san vyolans. Asalòs, ou di m ke prezans ou pa, prezans ou akote Moïse Jean Charles pa eksplike kounya ou se yon bon patizan Moïse Jean Charles. Paske m wè w sot mennen kou ansanm avè l. Nou se zanmi, nou pa etranje. Nou se Ayisyen. Depi nou vin yon kote nou goumen. Èske se paske n ap defann menm koz ki fè n te ansanm la? N ap defann menm koz. Sa k rive prezidan Moïse Jean Charles la, Jovenel Moïse la, li ka rive Moïse Jean Charles, li kapab rive m tou. Ban m di w yon bagay. Jodi a la m ap goumen pou peyi m. M ap goumen pou peyi m. M pa panse ke yo kapab itilize yon Ayisyen pou fè m yon bagay ki mal. N ap defann moun lakay nou, n ap defann peyi nou an swa. Fò n met tèt nou ansanm. E yon dènye bagay m ap lanse ba Premye Minis Ariel Henry, pou ke l pran responsablite l pou tout bagay fèt nòmal nan peyi a. Dezyèm bagay ke m ap di, fò ke m pral kote Premye Minis lan, pou ke l mete de chèf serye nan dwàn Wanament la. Lè m al nan dwàn nan, pou m wè kote chèf ayisyen ap kale moun ki vin fè mache, kote dominiken ap bat ayisyen yo, sa yo pa fè m byen. E m pral pale ak Premye Minis lan pou ke l mete yon lòt bagay serye nan dwàn Sendomeng lan. Li klè ke aprè deklarasyon w devan anpil blan je vèt e ke ou pa pè pèsonn pou pale. Si w di w pral pale avèk Ariel Henry, tout moun kwè jodi a ou ka fè l. Se sèlman okazyon an ou bezwen. Men di nou non, sa k te pouse w jou sa a yo t ap fè antèman prezidan Jovenel la ki fè w te di tout bagay sa yo? Sa k fè m di tout bagay sa yo? Mesye ban m di nou yon bagay. Inèdtan 45 minit pou yon avyon pran pou ale Ozetazini. Manje ap jete chak jou lòt bò a. Nou menm an Ayiti n ap dòmi grangou. Blan pa gen anyen k serye y ap fè pou nou. M pa gen pwoblèm ak blan jeneral. M gen pwoblèm ak blan ki rasis, blan k ap toupizouk nou, k pa vle nou regle anyen. Nou, Ayisyen, nou kapab, le jou ke nou antann nou, n ap fè anpil bagay nan peyi a. Fò n pa kite blan itilize nou. Se sa ke pou n fè. Sa k fè m te nève kontre blan yo. On prezidan mouri, nan yon ti kout tan ou mande pou antèman fèt, yo vini pou antèman tere epi yo gentan lanse eleksyon. Mwen m nève kontre ameriken. Ameriken pa gen anyen k serye y ap fè pou Ayiti. Daprè ou menm, èske eleksyon an sipoze fèt nan mwa septanm nan? Nan mwa septanm nan? Non, bon, poko jwenn jistis pou yon prezidan k apèn mouri jodi a ki fè long mwa mezanmi, poukisa yon eleksyon sa fèt bonè konsa? Si gen eleksyon ou pa pral vote? Mwen m pa tann. M poko tann yon eleksyon nan moman la. Ou pap dakò eleksyon fèt nan nò menm? Tankou jan anpil patizan ansyen prezidan sot ap di l la, yo pap dakò kenn kandida vin fè kanpay nan depatman Nò. Èske w pou sa? M pa dakò eleksyon fèt nan moman la. Nou gon prezidan ki mouri. Pou ou menm toutan nou pa jwenn jistis? Jistis nou bezwen. Jistis nou bezwen. Epi gon rektifikasyon nan sa nou di nan Nò. E fò yo ban nou jistis la brèf nou bezwen. Tankou anpil militan ap di pa gen lòt prezidan k ap vin fè kanpay nan Nò, èske ou dakò ak sa k di a? Bon, peyi a se pou nou tout. Nou gon peyi ki pou nou tout. Men fò ke nou jwenn jistis avan kapab gon eleksyon. Ou menm depi nou jwenn jistis nenpòt kandida ka vin fè kanpay nan Nò. Kandida ka bouke vini, yon kandida sa yo tout se ayisyen. Men gen moun ke nou pap aksepte. Men nan kou avèk Moïse Jean Charles jodi a pa eksprime ke se Moïse Jean Charles ou pral sipòte? Nou se zanmi, nou toujou pale, n ap toujou pale. Gen bagay ki de pèsonèl. Aprè deklarasyon nan antèman prezidan an, ou vin yon sipèsta nan tout peyi a. Yo di w gen san Desalin k ap koule nan venn ou. Èske w konte fè yon toune nan tout peyi a? Nou pa gen pwoblèm sa non. Gen anpil moun k ap rele nou Pòtoprens, anpil medya ap rele nou. Pou ki rezon k fè nou rete nan Nò? Ou konnen moun ki tiye prezidan yo, majorite nan yo sere, nou pa janm dekouvri yo, sa k fè m poko janm moute Pòtoprens. M pa gen pwoblèm fè peyi a, m se Ayisyen. Bon, ou pwomèt moun Pòtoprens w ap vini? M ap vini, m ap vini, lè m rive sou yo y ap wè m vini. Trè byen. Nou pa pè anyen. Èske lè se kòmanse, e pa sèlman lè prezidan. A chak sa k pase, a chak sa k pase Louise, tout inondasyon, li te toujou pran desizyon, li te toujou kanpe kòm yon lidè e te toujou akonpanye nou lè genyen devlòpman pou fèt. Pa egzanp, lè dlo moute Louise, se premye moun nou konn wè sa Carlos ki konn desann nan tout dlo a wi. Sa vle di se pa premye fwa ou pale konsa, se yon bagay ki te byen pwograme nan tèt ou. Li te toujou ap travay, sa vle di li te toujou ap bay. E si pou gen pou fè l, w ap refè l ankò. L ap refè l. Sa vle di ke li te toujou ap bay patisipasyon li anndan seksyon kominal Okap la, li te toujou prezan. Vwala. Yon gwo konbatan yo nan Nò.